Medam, mesye, bonswa ankò. Mwen se direktè Ronald Tima, e pou tout moun ki abitye avèk non sa la. Depi mwen tounen ankò, mezanmi, mwen gon gwo sijè ke m ap debat avèk nou aprè midi a ankò. Ou menm ki ap gade videyo sa la, mezanmi, pa bliye subscribe, pa bliye pataje l, e pa bliye kite kòmantè. Donk, e nou konnen pafwa gen de moun ki konn damou tout bon. Lè m di w damou an, bon damou tout bon, bon damou. Bon renmen tout bon, youn pa kapab viv san lòt, se tankou Romeo et Juliette etc, se tankou youn prèt pou mouri pou lòt, ou konprann, sa se bon lanmou tout bon. Men pafwa gen de bagay ke, gen de pozisyon ou vin twouve w, ou pa konn kisa pou fè. Ou menm kap gade m la, si w ta nan pozisyon sa, kite kòmantè pa w, di m kisa w tap fè. Ou da, ann di ke ou marye avèk madanm ou oubyen ou marye avèk mari w. Nou kretyen, nou pa kwè nan afè divòs. E nou vrèman damou, ou konprann sa m di w nan, vrèman renmen, yon lanmou sensè, yon lanmou sensè avèk tout senserite. Epi nou genyen 2 timoun. Donk, men nou vin aprann. Pa egzanp, ou konnen gen de moun ki vwayaje al nan peyi etranje, eksetera. E nou konnen gen anpil moun lè yo te ann Ayiti, e paran yo, e se bato ke yo te pran, vini isit, vini Ozetazini, eksetera. Men ou vin twouve w, ou pa janm, nou toulede pa janm konnen papa nou. Nou toulede pa janm konnen papa nou. E nou vin ansanm, ni nou, ni dam nan, e se tankou yon moun, se tankou youn nan yo ansent nan batiman, epi li pa janm konnen mesye a a jamè etc li pa janm wèl ankò men lap vin aprann konnen mesye sa jis aprè aprè la aprè yon bon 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 tan donk sak vin pase men sak vin pase 2 moun sa yo yo marye yo vin gen timoun yo rankontre nan travay men yo pa konn si se frè e sè ke yo ye yo vrèman vin damou men pou otan donk se frè e sè ke yo ye ki ap vin aprann Aprè 32 zan daj. Donk gen 2, yo gen, yo marye, yo gen 2 timoun, se jis aprè nèt, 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 e dam ki te, dam nan, premye dam nan fè pitit, e depi sou 5 an, nèg la pa janm vin okipe pitit la, epi se aprè 5 an l ap vin, l ap vin, se aprè 30, 32 zan, premye manman ap vin konnen, epi ap vin rankontre avèk misye nan yon aksidan. Donk, e se menm kote sa tou, donk fanmiy lan tou rekonèt ansanm, epi dam nan ki te vin ansent nan batiman an, l ap vin sonje misye, ebyen mezanmi deblozay vin pete, pwoblèm vin pete antre 2 moun sa yo, timoun yo pa konnen sa pou yo fè, yo pa konn kisa pou yo fè paske yo damou, lè y al fè tès, yo wè wi nèg la se papa yo, ebyen yo se frè e sè. Si ou menm ou ta nan pozisyon konsa, yon bagay konsa ta rive w, Kisa ou tap fè? Donk ou deja marye avèk mari w, nou deja gen 2 pitit, èske nou tap kraze w kite sa? E oubyen kisa nou tap fè? Pou ou leve pou wè e ou kouche avèk sè w, ou kouche avèk frè w, donk ou wè tout pati prive e frè w, sè w etc mezanmi. Donk si w ta nan pozisyon konsa, donk kisa w tap fè nan pozisyon sa la? Donk m konnen gen de moun lè yo renmen, yo renmen tout bon, yo damou tout bon, men yon ka parèy konsa ta rive. Kisa ke ou menm ou tap fè nan yon jan de sitiyasyon konsa? Pa bliye ke chak moun kapab bay opinyon yo, gen moun ki dwa, you know, pa gen pwoblèm ak kèlkeswa opinyon ke moun bay, se opinyon w, ou dwe, ou kapab bay opinyon w. Men ou menm, kisa w tap fè, ou vin konnen nèg sa a se frè w, se sè w. De okòmansman pa gen okenn ide ditou pa ni paran yo pat konnen youn lòt pou ta di non se frè e sè nou ye oubyen se fanmi pwòch ke nou ye non pa gen okenn youn nan yo pat konnen e youn nan yo pat konnen sa ditou pa youn nan yo pat konnen sa ditou pa si sa ta pral rive ou konprann donk ou menm kounye a la ou vin konnen sa ou ta nan pozisyon moun sa yo kisa ke ou tap fè èske ou tap rete nan relasyon an oubyen èske ou tap kraze Kite sa. Mezanmi, pa bliye nou gen plizyè videyo n ap gen pou n pataje. M pral vini avèk yon web series TV, movie pou nou menm, donk pou nou kapab gade. Donk ankò m lage ti bagay sa yo pou nou menm pou nou kapab, you know, bay opinyon nou, etc. Donk pa bliye mezanmi, abòne, subscribe, you know, e kite kòmantè, like, you know, etc. And so on. Di m kisa w t ap fè si w ta nan pozisyon konsa. Thank you. God bless you all.